Dimanch 12 avril, tout moun gentan konnen kisa randevou a ye. Yap, yoga n ap pedale. E jodi a n ap ba w 7 rezon ki fè se yon aktivite ankenn moun pa sipoze rate. Yoga n ap pedale se yon aktivite a karaktè sosyal ki ap òganize nan Yogann depi kèk ane. Ane sa pral fè katriyèm edisyon. Se yon aktivite kote anpil moun sòti nan tout kwen nan Leyogàn nan e nan tout kwen nan peyi a tou pou vin moute bisiklèt. Se yon aktivite ki vrèman, vrèman espesyal kote ke tout moun, tout laj, tout kouch kapab reyini vin moute bisiklèt nan yon anbyans san parèy. De ce fait, jodi a, nan mon opinion, mwen deside ba nou 7 rezon ki fè ke ankenn moun pa sipoze rate okazyon sa. Rezon nimewo 1, se pi gwo aktivite ki reyalize nan Leyogàn pou ane a. Lè m di pi gwo aktivite, mwen refere m avèk se sèl aktivite ki ka reyini tout kalite moun, tout kouch moun, tout moun san distenksyon nan Leyogàn nan yon sèl bi pou yo vin moute bisiklèt. Wi, nou konnen gen anpil lòt aktivite nan Leyogàn ki petèt ka reyini plis moun ke sa, men se pa plis kouch de moun. Sa vle di gen lòt aktivite paralèl ki reyalize nan Leyogàn, men yo pa genyen tout moun ladan. Sa vle di, dèfwa pwogram sa yo reyalize, men ou gen de kouch moun petèt ou p ap wè nan pwogram sa yo. Paske senpleman yo pa fèt pou tout moun. Men Yoga n ap pedale li menm se yon pwogram ke nenpòt moun ka vin patisipe ladan l, nenpòt moun ka vin moute bisiklèt san okenn pwoblèm, san okenn danje. Rezon nimewo 2. Rezon nimewo 2 se yon eksperyans ki inoubliyab. Tout moun ki patisipe nan Yoga n ap pedale toujou ap tann lòt ane rive pou yo ta wè ke y ap repatisipe nan Yoga n ap pedale. Pwogram sa reyalize nan yon atmosfè de pè, anpil emosyon, se yon bagay ekstraòdinè. Mwen menm mwen patisipe nan 2 edisyon deja, mwen te patisipe nan dezyèm edisyon an e mwen te patisipe nan twazyèm edisyon an. Se te yon bagay tèt chaje. Premye fwa m te patisipe, mwen sonje se te yon eksperyans ke mwen pa t atann mwen a sa, mwen pa t atann ke mwen ta pral viv yon bagay konsa e lè m rive, mwen kòmanse kouri bisiklèt e sa te yon bagay inoubliyab. San konte ke lefè ke mwen te ap fè eksè paske antanke fotograf mwen te vle pou m te tout kote alafwa, sa fè ke mwen te kouri plis ke m te kapab nan yon moman kote mwen an reyalite mwen pa t an kondisyon pou sa. Mwen te fini pa jwenn yon bon ti kranp nan pye m ki te fè mwen te oblije poze m pou yon moman. Men anpil moun rive fè pakou a san ankenn pwoblèm. Si yon moun ou te deside kouri nòmalman, si yon moun ou te deside mache bisiklèt ou nòmalman san ou pa t twò kouri, ou te ka fè pakou a nòmalman e nan yon anbyans ekstra, ekstra, ekstraòdinè. E dezyèm ane ke m te patisipe ladan l, sa se te yon lòt bagay paske byen avan jou a te rive, mwen te kòmanse fè egzèsis pou m te mete m an kondisyon pou sa e mwen te fè tout pakou a san ankenn pwoblèm e se te yon bagay inoubliyab, inoubliyab, inoubliyab. Rezon nimewo 3 ki fè ke ankenn moun pa ta sipoze rate pwogram sa. Se yon pwogram san ideyoloji. Yon ideyoloji, anpil fwa, li ka yon bagay ki trè enpòtan nan yon sosyete, kote yon gwoup moun ap fonksyone. Men nan ka Yoga n ap pedale, se yon fòs li ye pou li. Se yon bagay ki ranfòse pwogram nan, ki fè lefèt ke pa gen yon ideyoloji, fè nenpòt moun ka vin patisipe ladan l. Fè ke nenpòt kouch moun, nenpòt kwayans yon moun, nenpòt apatenans politik ou, fè ke ou ka vin patisipe ladan l san ankenn pwoblèm. Anpil fwa ideyoloji ekskli moun, li rapwoche yon gwoup moun byen espesifik, mete yo ansanm, pandan ke li ekskli yon lòt kategori moun. Lefèt ke YAP se yon aktivite san ideyoloji, fè ke nenpòt moun ou ye a, ou ka vin pedale san pwoblèm. E rezon nimewo 4, YAP pou mwen se senbòl de inyon nasyonal ke tout moun ap pwone ke nou ta dwe genyen antre Ayisyen an, ke nou ta dwe ap kiltive a. Pou mwen se yon bagay konsa. Paske Yoga n ap pedale se yon aktivite, kòm mwen di l deja, ke tout moun reyini, tout kouch moun reyini pou yon jou, yon moman, tout moun mete tout kesyon politik de kote, tout moun mete kesyon relijyon yon kote, tout moun mete kwayans yo yon kote, tout moun mete tout filozofi yon kote, epi yo vin patisipe nan yon aktivite, nan yon sèl espri e nan yon amoni ki ekstraòdinè. De ce fait, patisipe nan Yoga n ap pedale, se moutre ke ou se yon moun ki renmen inite, ou se yon moun ki reve yon lè pou nou ta kiltive inite sa ki trè enpòtan e ki menm endispansab pou sivi nou antanke Ayisyen. Men, ann nou pase sou kesyon sa, ann nou gade rezon nimewo 5 ki fè. ou pa sipoze rate pwogram sa. Se yon aktivite ki fè pwomosyon pou lasante. Mwen sonje ke apre YAP te fin òganize ane pase, lefèt ke mwen pa t gen bisiklèt, mwen te oblije al achte yon bisiklèt espesyalman pou sa. Men apre YAP te fin òganize, mwen te twouve li te nesesè pou m te kontinye pedale. Kesyon bisiklèt nan Leyogàn, se te yon bagay ke nou te genyen lontan, se te yon abitid li te ye pou tout moun, se te yon bagay prèske kiltirèl li te ye. Tout moun Leyogàn te moute bisiklèt e nan moman sa a, nou pa t genyen de seri de pwoblèm sante tan ke nou ka konstate l jounen jodi a. Paske bisiklèt se youn nan bagay ki pèmèt ke ou fè spò e pèmèt ke sante ou rete entak. De se fè, vin patisipe nan YAP, se petèt debi yon nouvèl aktivite ke ou pral genyen pou ane a e pou tout rès vi w, ki se moute bisiklèt. E rezon nimewo 6, se yon aktivite ki pèmèt ou rankontre moun. Lè m di rankontre moun, se pa sèlman rankontre moun ke ou pa t konnen, men petèt ke ou gen yon kondisip ke sa fè 10 an, 15 an, 20 an depi nou pa kwaze, se nan YAP ke ou pral rankontre l. E mwen di sa paske mwen fè eksperyans lan pèsonèlman. Nan YAP mwen rive rankontre dè zanmi ke mwen te genyen 5 an, 10 an ke m pa t rankontre avè yo, dè kondisip ke mwen genyen 10 an petèt depi nou pa t janm kwaze, nou pa t janm nan aktivite kòmsi pou nou ta janm kwaze ansanm. Men nan jou YAP la, yo deside ke fò yo patisipe nan aktivite a, e sa pèmèt ke nou retwouve, e se yon bagay ekstraòdinè. De se fè, lè w patisipe nan YAP, non sèlman ou gen chans pou fè lòt zanmi ke ou potko genyen, men konsa tou, se yon mwayen pou rankontre moun ke ou te gen lontan de ou pa t rankontre. E setyèm rezon e dènyè rezon ki fè pa sipoze rate YAP ane a, se paske mwen menm, m ap la. M ap la, m ap la, e mwen konnen ke gen anpil lòt moun k ap la ankò. Mwen konnen gen anpil moun ki ap fè preparasyon pou yo la. Mwen konnen gen moun k ap sòti nan tout kote, nan tout peyi. Mwen konnen gen moun k ap sòti nan tout kwen nan dyaspora a pou yo vin patisipe espesyalman nan pwogram sa, paske se yon pwogram a ne pas rater. Nan ka sa mwen di w babay, nou kase randevou pou dimanch 12 avril nan Yogann ap pedale. Babay, n a kwaze ankò e rete tann pwochen videyo nou nan Mon Opinion kote nou pral gen pou nou pale nan yon lòt sijè ki trè, trè, trè enpòtan. Babay, n a wè ankò. Peace!